Mezanmi, kòman nou ye? Avan m kòmanse esplike nou tout sa m vin di nou la, non mwen se Grann Fifi. Ou pa ka jenn gason pou di ou pa gen bann, ou pa ka bay 30 minit. Lè konsa fanm ap rejte w, y ap di w yo pa bezwen w. Ou pa ka jenn gason pou w ap pran fanm epi kounya ou pa ka menm bay 30 minit menm. Se sal devan moun sa. Lè n ap sal devan fanm konsa, fanm li menm ap fè bouzen sou nou nan tout lari a. N ap mache di fanm bouzen. N ap mache di fanm pa bon, epi se nou k pa gen bann. Nou pa ka koupe fanm epi nou gen foli gen fanm. Bouzen alèkile p ap pran 2 minit nan men nou ankò non. Bouzen kounya si w pa ka fè 2 zèdtan yo p ap ret avè w, yo pral plimen sou ou. Yo pral pran lòt gason sou ou, lè sa, lòt gason li menm pral mache fè moun pou ou, di w se vye moun, ou pa gen bann. M te gon vye nèg nan ane 80, 80 yo konsa, 60, 78, ki pa t genyen bagay k rele w bann nan. Se yon sèl bagay la m te konn ba l manje. Kalmason. M kwit on bon kalmason ak piman, m ba l manje pou l ka flanbe m. Bouzen nan Sid pa konn pran nèg ki pa ka plimen yo. On nèg ou pa ka plimen bouzen nan Sid, w ap rete pou kont ou oubyen w al fè masisi. Bouzen nan Sid, y ap ba w bon manje, y ap lave rad ou, men fò w ka plimen yo. Gen anpil gason, yo merite manje kalmason. Menm si kalmason an li menm li se yon vyann ki difisil pou regade, pou manje, men li bon pou ou anpil, pou ou menm mesye yo ki pa gen pou bann, ki gen pwoblèm bann deyò a, k ap bay bonjou pwèl, medam yo pa vle sa ankò. Mwen menm lè m te jèn, m pa janm bliye sa. Lè sa m te genyen 20, 28 an. Yon jenn gason m t ansanm avè li, yon jou l di konsa, li pral flanbe m byen flanbe. Mwen menm m prepare kò mwen, m byen benyen a yon savon damann, m byen mete yon frechè sou mwen. Alèkile a, lè jenn gason an li menm li vini, kisa jenn gason an remèt mwen? Jenn gason an fè 10 a 15 minit ap sal devan m, aprè l di konsa li byen travay mwen jodi a. M di jenn gason sa, kijan moun travay moun? Se pa konsa jenn gason travay yon jenn fanm. Se pa janm konsa. 10 a 15 minit se bagay moun ki poko nan lavi. A laj mwen ye la a, si m jwenn yon mennaj, se mwen k konnen kijan m pral kraze misye. Nan laj mwen, mwen toujou genyen bon jan bagay. Konsa m ap pale de gason ki pa gen bann nan, konsa tou gen anpil fanm, anpil, anpil jenn fanm. Bagay ki rele w plimen an, yo pa annafè a bagay konsa. Sa yo nan zòn Latibonit, yo rele sa yo soso. Gen yon pakèt fanm, se soso yo ye. Yo pa nan pawòl gason, yo pa nan pawòl lavi gason. Depi yon gason ta manke pale avè yo, y ap choute gason sa a kout pye. Gen de fanm, yo pa t ne pou yo te gen nèg. Yo fèt se vre avèk bòbòt, yo pa t ne pou yo gen nèg. Yo fè tout lavi yo konsa, sa ka rive yo te renmen avèk yon nèg, apre sa, sa vin pa mache, yo kite sa, yo rete rete yo poukont yo. Men mwen menm, jan ke m di nou, m pase senk mennaj, sou senkyèm nan m te resi marye, senkyèm mouche m nan li te vin mouri, depi lè a m rete m pa janm pran okenn moun. Mwen te rete m poukont mwen, m ap bat lavi m, m ap bat mizè m. Senkyèm mari m nan te gon ti pwoblèm, ti pwoblèm andirans li. Mwen te toujou konn kwit kalmason, se yon bagay ki bon, m te konn fè l pou li, pa gen wont nan sa. Kalmason avèk piman zwazo. Se yon bagay ki kapab fè fanm rele anmwey. Tèlman l ap fè bòbòt fanm nan cho. Yon gason tou ki ta gen pwoblèm sa, fè madanm ou kwit li pou ou, oubyen ou menm ou kapab kwit li pou tèt pa w tou. Gen anpil jenn gason, lè yo gen mennaj yo, yo p ap achte anyen fè fanm nan kado. Yo gade fanm nan sou konn se bòn yo, sou konn se repètwa yo, sou konn se moun ki ret avèk yo. Lè w gade yon fanm konsa, fanm nan li p ap gen yon respè. Lè konsa, si l al leve yon nonm sou ou, se ou menm ki voye l al leve nonm nan sou ou. Ou pa ba l afeksyon, ou pa ba li sa l gen bezwen, l al pran yon lòt kote.